Hey, kòman nou ye? M ap reponn yon kesyon byen rapid sou ke timoun ki ap benefisye viza Biden nan. Èske timoun ka vwayaje avèk nenpòt ki moun? Non, timoun pa ka vwayaje avèk nenpòt ki moun. Timoun nan ka inikman vwayaje avèk paran l oubyen yon titè legal. Sa yo rele an anglè yon legal guardian. Legal guardian nan se pa ou bay yon moun yon otorizasyon de vwayaj non, yon travel authorization pou vwayaje avèk pitit pou ou non. Legal guardian nan se yon papye ke w fè nan tribinal kote ke ou te bay yon moun dwa pou pran desizyon pou timoun sa a pou ou, lè ke ou nan sitiyasyon ke swa ou malad oubyen ou an enkapasite pou deside. Donk, si yon moun gen papye sa, li se yon legal guardian. Otreman, se sèlman paran. Frè, sè, kouzen, kouzin, vwazen, e nenpòt lòt moun nan lari pa ka vwayaje avèk timoun pou ou. Lè nou pale de timoun, se tout timoun ki poko genyen, tout moun ki poko genyen 18 an. M espere ke mwen reponn kesyon sa a.